Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou espanyòl nou an, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? Bueno, hoy vamos a continuar hablando de los adjetivos en español. Jodi a nou pral kontinye pale de adjektif yo an espanyòl. Donk, si ou te rate leson avan sou nosyon sa, pa ezite al gade l. M pa konseye w gade sa avan ditou menm, ok? Sa k fè w ka wè nou mete isi parte 2, ok? Dezyèm pati, ok? Donk, nan leson sa, ap gen egzèsis sou premye leson ke n te genyen sou adjektif yo, ok? Donk, pa ezite al gade premyè leson an avan w gade sa e pran nòt, ok? Donk, pou w ka plis alèz nan egzèsis yo ke w ap fè pou mwen, ok, w ap pratike, ok? Ou kapab voye repons yo nan kòmantè videyo a epi m ap gade pou ou, pote koreksyon. Oubyen tou, si ou deja sou yonn nan gwoup nou kreye yo, WhatsApp oubyen Telegram, si w poko sou gwoup yo, w ap klike nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn lyen pou w entegre yonn nan gwoup yo. Konsa, egzèsis sa yo ke mwen souvan bay nan leson yo, ou kapab fè yo voye epi pou nou gade pou ou, ok? Donk, an pasan, ou menm ki nouvo sou chanèl la, si w poko abòne, abòne, sa ap fè nou plezi. Like videyo a, pwofite like li depi kounya, ok, pou pa bliye, ok. Epi, lè w fin gade videyo sa, pa bliye pataje l, ok. Pataje l nan gwoup WhatsApp, Facebook, Telegram, nenpòt kote, ok. Pataje l ak lòt zanmi w pou ede yo benefisye bèl travay sa e ede travay la kontinye vanse, ok. Deja, yon gran, gran, gran mèsi, ok. Bueno, vamos a comenzar, ok. N ap lanse, ok. Vwala. E adjetivos, ok, nou te pale de adjektif nan premye leson an deja, nou te di w men kisa, e men fonksyon adjektif la, pa egzanp, adjektif ki pèmèt nou fè deskripsyon, ok. Donk, nou te pale de tout sa yo, gade premye leson an, w ap konprann alèz, ok. Jodi a nou pral wè adjektif de kantite ki pèmèt nou pale de kantite. Si pa egzanp, m ta di, oh, poukisa m prese konsa? Si pa egzanp, m ta di anpil liv, anpil makè, ok, e on ti kras liv, ok, on ti kras, m pa konnen, vwala. Donk, ou pral wè kòman ou kapab itilize adjektif yo, wè kòman yo varye, ok. Vwala, donk, vamos a comenzar, ok, n ap lanse. Adjetivos de cantidad, adjektif de kantite, ki pèmèt nou pale de kantite, ok. E nou genyen de adjektif nou konsidere, mucho epi poco, ok. Mucho ki vle di anpil, kontrè a se poco, ok. Pa egzanp, m ta di m bezwen anpil lajan, sa di necesito mucho dinero, m mete vèb la la pou ou. Necesito mucho, mucho dinero, m bezwen anpil lajan. Si m ap di m pa bezwen anpil lajan, m ka senpleman di necesito poco dinero. Oubyen, m ka di no necesito mucho dinero. Men pa di no necesito poco dinero, ok? Donk la l ka tou ale nan sans anpil la la, ok? Vwala. E, ok. E, nou gen mucho ki kapab gen 4 fòm. Si w te gade leson avan, w ap deja konnen kilè m ap gen mucho a, kilè m ap gen mucha, kilè m ap gen muchos, kilè m ap gen muchas, ok? Pou poco se parèy. Si w te gade leson avan, w ap deja gen yon ide la, ok? N ap gen mucho, ebyen si se yon non maskilen sengilye, si se yon non maskilen pliyèl, n ap gen muchos, ok? Lè sa, o a n ap ranplase pa o. Si se yon non feminen sengilye, n ap gen mucha, o ap ranplase pa a. Si se yon non feminen pliryèl, ok, ebyen, n ap gen muchas, ok. Donk, adjektif de kantite yo, nòmalman, y ap plase avan non an, ok. Men adjektif yo la, mucho oubyen poco, li plase avan non an, ok. Alòske adjektif de deskripsyon yo, ok, ki pèmèt nou fè deskripsyon, yo plase apre non yo, jan nou te wè l. Men adjektif kantite yo ap plase avan non an, ok. E donk, nou mete de sa yo la pou nou konsidere de sa yo, ok, mwen m prese twòp wi, ok, men pi devan n ap kontinye wè lòt ankò, konsa, w ap deja alèz apati de leson sa, w ap konprann poukisa yo varye, fason yo pral varye, kòman y ap varye tou sa, ok, vwala. E poco, ok, n ap gen poco, se yon non maskilen sengilye, poca, feminen sengilye, pocos, maskilen pliryèl, pocas, feminen pliryèl. Necesito mucho dinero, m bezwen anpil lajan, ok? M ap di m pa bezwen anpil lajan, m ka senpleman di necesito poco dinero oubyen no necesito mucho dinero, ok? M pa bezwen anpil lajan, ok? E dinero se yon non maskilen sengilye, ok? Lè sa m ap gen mucho pou li oubyen poco, ok? Nan sans negatif la, ok? Si m pa bezwen anpil, m ap di poco, ok? Vwala. Mucha oubyen poca paciencia, ok? Paciencia se yon non feminen sengilye, ok? Nou di mucha paciencia, anpil pasyans. Oubyen poca paciencia, ok? E nan sans pa anpil pasyans, ok? Yon ti kal pasyans, ok? M pa gen anpil pasyans. No tengo mucha paciencia. Oubyen tengo poca paciencia. M gen yon ti kal pasyans. Donk, m pa gen anpil pasyans, ok? Vwala. Muchos amigos, anpil zanmi. Donk, amigos se maskilen pliryèl. Nou te pale de ki lè yon non ap maskilen sengilye, maskilen pliryèl, tout sa, ok? Feminen sengilye, feminen pliryèl, ok? Donk, si w te gade leson avan, w ap deja konprann san pwoblèm, ok? E muchos amigos, anpil zanmi. Pocos amigos, si m ap di m pa gen anpil zanmi, m ka senpleman di tengo pocos amigos, ok? Tengo, ok? W ap wè vèb tener la byento, tengo, men ni la, ok? Vwala. E muchas amigas, paske amigas se yon non feminen pliryèl, ok? Lè sa nou di muchas amigas oubyen pocas amigas, donk ki nan sans negatif la, ok? M pa gen anpil zanmi fi, m ka di tengo pocas amigas, ok? Zanmi fi, ok? Vwala. Men si lè w di amigos la, amigos la ka reprezante yon gwoup gason melanje ak fi, lè sa m ap toujou gen muchos oubyen pocos, ok? Vwala. Si se fi melanje ak gason, se muchos oubyen pocos w ap gen, ok? Vwala. E ann ale nan egzèsis, ejercicios, ok, ke ou pral gen pou fè pou mwen. Usa la forma correcta de los adjetivos. W ap itilize fòm kòrèk adjektif la, ok? Donk, nou ba w plizyè adjektif, w ap wè nou mete w pati 1, pati 2, pati 3. Men kisa w pral fè pou mwen. Ou wè la nou gen 3 adjektif. Haitiano, mexicano, trabajador, ok? Nan 3 adjektif sa yo, ou wè, yo kapab pran diferant fòm, ok? Si w te gade leson avan, w ap deja konprann. Haitiano kapab haitiano oubyen haitiana oubyen haitianos oubyen haitianas. Mexicano kapab mexicano oubyen mexicana, mexicanos, mexicanas. Ok, trabajador, ankò, li kapab trabajador, trabajadora, trabajadores, trabajadoras. Ok? Donk, nan pati sa yo, espas vid yo pou mwen, w ap prale avèk premye a, w ap gade ki fòm k ap mache avèk el muchacho, ok? Apati de premye leson w ap ka fè sa, ok? El muchacho, w ap gade èske se haitiano m ap di la, oubyen haitiana, oubyen haitianos, m pa konnen. Ok, nan dezyèm pati sa, w pral nan mexicano a. Èske m ap di mexicano la oubyen mexicana, m pa konnen. Sa depan de ou. Ok? E nan twazyèm pati sa, èske m ap di trabajador oubyen trabajadora? M pa konnen, ok? M tou mete tout fòm yo chak kapab pran. Donk, se a ou menm, ou pral gade èske non sa se maskilen sengilye oubyen maskilen pliryèl, feminen sengilye oubyen feminen pliryèl. Epi w ap tou konnen kisa w ap pran nan sa yo apati de tout règ ke nou te deja wè, tout eksplikasyon nou te deja ba, ok? W ap fè, w ap mete nan kòmantè a pou nou gade pou ou oubyen nan gwoup WhatsApp oubyen Telegram, ok? Si w vle nou voye zye sou yo pou ou, ok? Vwala. Epi w pral nan dezyèm nan, w pral ale nan la muchacha, ok? Ki vle di jèn fi, ok? Muchacho, jèn gason, ok? Ebyen, la muchacha, la muchacha, kounye a w pral gade kisa w ap pran la. Èske la muchacha haitiana oubyen haitianas, m pa konnen, ok? Mexicano, ok, ou prale la ankò pou gade èske se mexicano oubyen mexicana, etsetera, ok? Vwala, w ap fè parèy pou trabajador. Ok, los muchachos, w ap fè menm jan ankò, w pral gade kisa k ap mache pou chak pwen yo, ok? Epi las muchachas, w ap fè menm jan pou mwen ankò, ok? Vwala, m espere w konprann, ok? Si w manke konprann, ou ka toujou poze kesyon. Men m eksplike pou w konprann, ok? E ou prale la ankò nan dezyèm nan. E gen anpil moun konn sa w ap di, el idioma española oubyen la lengua español. Ok? Donk, m tou mete egzèsis la, si w byen konprann de leson sa yo, w ap ka fè l pou kont ou, ok? Èske kounye a m pral di el idioma español, lang espanyòl la, oubyen m ap di el idioma española, ok? M ap mete sa k apwopriye la, el idioma español, si se li k apwopriye. E si m ap di lang angle a, m ap di el idioma inglés, si se li k ap mache. Si se inglés la tou, m ap mete inglés la la, ok? Donk, l ap pèdi aksan lè se feminen, ok? Vwala. La lengua, èske m ap di la lengua español oubyen la lengua española? Ok, la m gen yon non feminen, èske se española m ap di oubyen español? Èske m ap di la lengua inglesa oubyen la lengua inglés? Ok, donk gade kisa k ap apwopriye pou mwen. La w ap mete español oubyen española, la w ap mete inglés oubyen inglesa. La w ap fè parèy, ok? Epi voye pou nou gade pou ou, ok? Donk, apati de règ nou wè yo, w ap deja konnen men kisa k ap apwopriye, ok? Tou de vle di lang, idioma oubyen lengua. Men, yo p ap pran menm adjektif, ok? Sa se maskilen li ye, sa se feminen li ye, ok? La lengua, la m di el idioma. Donk, gade kisa k ap apwopriye pou mwen, ok? Epi, answit, ou gen ankò mucho, oubyen mucha, oubyen muchos, oubyen muchas, ke nou apèn sot pale de yo la. Poco oubyen poca, oubyen pocos, oubyen pocas. Nou apèn sot pale de de sa yo la. Donk, e nan espas vid sa yo, ou pral gade kisa k ap apwopriye nan, w ap pran yonn nan sa yo, pa egzanp, mucho oubyen mucha oubyen muchos oubyen muchas, pou premye pati sa, epi la m pral ankò, m ap pran poco oubyen poca oubyen pocos oubyen pocas, e pou dezyèm pati a, ok? Pa egzanp, tengo mucho. Èske tengo mucho trabajos Ok, trabajos maskilen pliryèl, bon m tou di l pou ou. Ok, èske m ap di tengo muchos trabajos? Ok, nou te pale de jan yo deja. Leson sa yo tou, pa ezite al gade yo tou, ok? Vwala. Èske m ap di tengo muchos trabajos? Ok, oubyen tengo muchas trabajos, ok? Donk se a ou menm pou konnen. Ok, èske m ap di tengo poco trabajos oubyen pocas trabajos oubyen pocos trabajos, ok, pou dezyèm nan ankò. Ok, yonn ou lòt. Donk, gade pou wè kisa k apwopriye, ok? Vwala, m gen anpil travay, ok? Anpil bagay pou m fè. Ana tiene, ti pwen, ti pwen, ok? Èske m ap di mucho energía, ki se yon non feminen sengilye, oubyen mucha energía? Èske m pral di la poco energía oubyen poca energía? Ok, donk se a ou menm pou konnen pou mwen, ok? Vwala. Juan tiene, ok, Ann gen anpil enèji oubyen Ann pa gen anpil enèji, ok? Energía vle di enèji, ok? Vwala, Juan tiene trabajo. La, trabajo maskilen sengilye, ok? Èske m ap di Juan tiene mucho trabajo oubyen mucha trabajo? Pa konnen, sa depan de ou, ok? E vwala. Juan gen anpil travay, ok? Tenemos, ti pwen, ti pwen, èske m ap di tenemos muchos plumas, ok? Plumas se yon non feminen pliryèl, èske m ap di muchos plumas oubyen muchas plumas, m pa konnen, oubyen poco plumas, oubyen pocas plumas, oubyen pocos plumas, ok? Donk, gade de leson sa yo byen, si w potko eseye byen konprann, ou ka regade yo ankò, pran tan w avan w al fè egzèsis la, ok? Epi leson sou jan yo tou, ok? Jan e non yo, pou konnen kilè m gen yon non maskilen, oubyen yon non feminen, maskilen pliryèl oubyen feminen pliryèl. Donk, pa ezite gade leson sa yo. M ap mete lyen yo nan deskripsyon videyo sa yo ankò pou ou. Si w te rate yo, pa ezite al gade yo. Si w te gade yo, ou te pran nòt, regade ka yo, pran tan w, rebyen gade tout bagay, li yo, reli yo, epi asire w konprann. Si w wè w gen yon ti dout, regade videyo yo pandan malgre yo nan ka yo, regade videyo yo, epi tout dout yo, w ap pran yo w ale, epi w ap vin fè egzèsis sa yo, w ap alèz, ok? Vwala, donk se te videyo nou pou jodi a, nou te kontan pote videyo a pou ou. E abòne si w wè sa, like videyo a. Bon, m panse videyo a merite like, w ap wè sa tou nan kòmantè, di nou kòman w te twouve videyo yo, ok? Like, ede n pataje pou plis moun benefisye bèl travay sa, ok? Te kontan pote l pou ou. Nos vemos en el próximo video, ok? N ap rewè nan pwochèn videyo nou, ok?